Bonjou oubyen bonswa, sa pral depan de lè ke ou pral gade videyo sa. Jodi a nou vini avèk yon bèl videyo pou nou guys. Mwen espere ou menm ki pral gade videyo sa, ke ou renmen videyo sa, ke ou enjoy ou ase byen nan videyo sa. Silvouplè, ou menm ki pral gade videyo sa, pa bliye kite yon kòmantè pou di nou kisa ke ou panse de videyo sa, si ou renmen l, si ke ou pa renmen l. Donk sa ap ede nou anpil pou ke nou toujou vini avèk pi bèl sijè, pi bèl videyo pou ou. Aprè ke ou fin gade videyo sa guys, mwen espere ke ou ap abòne avèk kanal mwen an. Deja mwen di mèsi avèk tout moun ki deja kòmanse e kap kontinye ede nou avèk kanal la. Donk jodi a videyo a, donk kisa ke li ye? Deja mwen kwè ke nou deja wè tit videyo a de kisa li baze. Donk se sou enfidelite ke nou pral pale jodi a. Guys, enfidelite kisa li ye? Anpil moun nan la deja konnen kisa ki enfidelite. M pa bezwen fè twòp detay de sa. Donk enfidelite, kisa ki kapab kreye enfidelite nan yon relasyon? Donk gen anpil bagay ki kapab kreye enfidelite nan yon relasyon. Donk pou yon relasyon fonksyone. Gason li menm, li fè enfidelite pou nenpòt bagay. Gason kisa, se sa ke li wè devan l lan, sa ki anfas li a, se li menm, kòmsi se li menm li anvizaje. Donk se pa paske gason an pa gen yon bèl madanm ki fè li fè enfidelite. Se pa paske l pa renmen madanm ni tou ki fè l fè enfidelite. Men gason, donk laplipa de gason, 80 pou 100 gason fè enfidelite. Donk se paske li, gason renmen fanm ki bèl. Donk sa se yon bagay ke nou mete aksan sou sa. Gason renmen fi ki toujou bèl, gason renmen fi ki gen bèl dach, bèl fant tete. Sa sèlman, fant tete w sèlman gason an wè, waw, li fou. Se pa paske madanm ni pa gen l non, men depi l wè l la sèlman, li vibre l. Sa sèlman fè l tonbe nan enfidelite. Se pa paske yon gason pa renmen madanm ni, oubyen se pa paske l pa, madanm ni pa bèl ki fè li viv nan enfidelite, ki fè l tonbe nan enfidelite. Gason gen dwa avè w nan lari la, ou avè l nan lari wi, epi l ap komèt enfidelite. Donk depi l wè fi a bèl, li wè bouda fi a, li wè yon bagay nan fi a ki atire l, sa w tande a, li gentan santi fòk li ta ansanm avèk fi sa. Dèfwa moun nan gen dwa menm koutize fi a, li gen dwa menm nan relasyon avèk fi a, li pa bezwen fi a pou ke l fè vi l, li pa bezwen fi a pou l fonde fwaye l. Men depi li wè fi a, li wè yon bagay lakay li, donk li gentan genyen enpresyon fòk li ta gentan ansanm avèk moun sa. Donk pou nou fini avèk pati gason an, donk pou mwen menm, pou mwen menm gason se yon animal spesyal ke li ye. Donk depi gason wè fi a, donk kisa li gentan mete nan may li, kòman nou pral fè l. Sa vle di, li gentan depi l wè fi a, imedyatman l wè fi a, waw, li gentan ap imajine yon pakèt bagay. Kòman fi sa, ki pozisyon ke l pral ye ansanm avèk li, san ke moun nan poko menm nan vi l. Sa vle di, pou mwen menm se sèl Bondye ki kapab nan yon relasyon, oubyen se sèl Bondye ki kapab anfas gason, pou ke li di, mwen kanpe anfas ou, gen de bagay ke m ap kanpe ansanm avèk ou pou pa tonbe nan kèk bagay ki kapab epanye gason de enfidelite. Se sèl Bondye ki kapab epanye yon gason de enfidelite. Sinon, kèlkelanswa li te renmen madanm ni, kèlkelanswa madanm ni te bèl, w ap toujou wè gason an li tonbe nan enfidelite. Paske gason se sa ki anfas li a, se li menm li vize, se sa ki anfas li a, se li l dekri. Donk pou medam yo, kisa ki kapab fè medam yo tonbe nan enfidelite? Sitou de nos jours, bagay yo vin pi konplike. Paske fi a li menm li bezwen atansyon mari l. Donk depi li pa kapab jwenn atansyon mari l, donk se pa tout fi ki gen ase rezistans pou li reziste lè ke li bezwen atansyon ke li pa jwenn li. Fi a li toujou bezwen pou l jwenn lanmou kay mari l, lè ke li bezwen, tankou moun yo di ti afè li lit lit fòk li jwenn li. Donk piske mari l ap ba l ratman, donk sa kapab fè li tonbe nan enfidelite. Lòt bagay ankò ki kapab fè fi a tonbe nan enfidelite, fi renmen lajan. Mwen menm, m pa kache di nou, mwen renmen lajan. M pa di ke lajan ap fè m tonbe nan enfidelite. Men fi renmen lajan. Donk sitou lè ke mari l gen kòb, li pa ba l aksè pou ke li penetre nan kòb ke li genyen. Donk fi a lè ke l wè ou menm ki gason an ou gen kòb la ke l pa gen aksè. Pa egzanp kòb la kapab anndan kay la, li kapab la, li pa gen aksè pou l manyen l. Donk epi l sòti nan lari la, li jwenn yon moun k ap ofri l, ki di, e sitou, lè moun nan sòti nan lari, li jwenn moun k ap ofri l, k ap di, cheri, m prè pou m ede w nan tèl bagay, m prè pou m ede w nan tèl bagay, m prè pou m ede w nan tèl bagay. Epi ou menm ki mari fi a, ou pa ba l aksè nan kòb ou, li pa gen aksè nan anyen. Sof ke, donk, tout sa yo, donk, kapab fè moun nan tonbe nan enfidelite. Lòt bagay ankò fi a, fi renmen. Donk, fi renmen lè mari l ap chouchoute l, fi a renmen lè mari l ap di l bèl, fi a renmen lè mari l toujou pote ti bagay pou li lè l sot nan lari, fè l ti sipriz, toujou al flannen avè l. Ou gen madanm ou sa ka rive tout jounen ke w ap travay ou pa gen tan sèt, men fòk ou chwazi yon jou pou di cheri ann fè yon ti sòti, swa nan yon restoran, oubyen ou gen dwa ale yon kote avèk madanm ou oubyen mennaj ou, ou ale ou fè yon ti pale. Donk tout sa yo se vid ke w ap konble kay madanm ou oubyen mennaj ou pou lòt moun pa konble, pa jwenn espas sou madanm ou. Sa vle di wè fi a nenpòt ti bagay ke li pa jwenn kay mari l sa kapab fè li tonbe nan enfidelite. Dèfwa moun nan se pa renmen l pa renmen w, men se yon bagay ke li pa jwenn lakay ou ke li ap soufri. Sa ka rive moun nan ansanm avè w nan kay la, l ap soufri de bagay la ke li pa kapab di w li. Men li rele yon moun deyò ke li esplike l. Vwala le ka li esplike moun nan, epi moun nan menm ki santi sa ke moun nan di l la, kapab gen yon zanmi l, sa w tande al fè referans avèk moun nan, moun nan menm tonbe nan pale avèk dam nan, tou sa, epi sa w tande a enfidelite komèt yon 5 segond. Sa vle di nou menm fi, donk ou menm gason lè ke ou gen madanm ou oubyen ou gen mennaj ou, fòk ou konn kòman pou ke ou jere relasyon w, pou ke fi a pa tonbe nan enfidelite. Ou menm tou ki fi a fòk ou konnen kòman pou jere mennaj ou, kòman pou jere mari w, fòk ou toujou bay mari w tan, fòk ou toujou bay mari w atansyon. Donk gen anpil moun lè ke yo nan yon relasyon pouvi ke yo gen 5 an, yo gen 10 an nan yon relasyon, yo gen 20 an, donk yo panse ke relasyon sa li pa baze sou lanmou. Donk kèlkelanswa ou te gen 30, ou te gen 40, ou te gen 50 an depi ou nan yon relasyon se kòmsi relasyon an te apèn vyèj, relasyon an te apèn fonde. Piga nou di ke nou gen anpil tan avèk mari nou oubyen mennaj nou pou ke nou kite tout kilti lanmou yo tonbe mezanmi. Gason an de jou an jou lap bezwen pou ke ou rejenere bagay yo. Ou menm tou ki fi a, moun nan ap toujou bezwen pou rejenere bagay yo de tanzantan. Gen moun, map di nou sa guys, gen moun ki nan yon relasyon, se kòmsi li ansanm a moun nan lap viv men li pa nan yon relasyon vre. Paske gen anpil moun mwen konnen ki nan yon relasyon kap sibi anpil anpil pwoblèm. Donk moun nan li chwazi rete nan relasyon an se paske li vle rete ansanm avèk moun nan, li vle fè vi l, men li pa nan yon relasyon kote ke moun ap viv yon relasyon ki bon, ap viv yon relasyon de lanmou, ap viv yon relasyon de sajès. Lè ke nou nan yon relasyon, se youn ede lòt avèk lanmou ke nou genyen an e sa k ap ede nou anpil de anviwònman ke nou ap viv lan. Ok guys, daprè mwen menm se sa ke mwen panse ki kapab koze enfidelite nan yon relasyon. Donk, mèsi avèk tout moun ki pral enjoy yo, ki pral gade videyo sa. Silvouplè, lè ou fin gade videyo a, pa bliye kite yon kòmantè anba videyo a pou di m sa ke ou panse. Donk, si toutfwa ou renmen ti videyo a, kite yon kòmantè pou di m ke ou renmen li. Mèsi avèk tout moun deja ki kòmanse ede mwen avèk chanèl la ki abòne deja. Mèsi avèk ou menm tou ki pral gade videyo sa aprè ki ap abòne avèk chanèl mwen an. Mèsi tout moun. Mwen espere ke nou ap wè nan yon lòt ti videyo.